Yo piti. Yèswa m ay nan klèb, man. Tèlman kraze fanm, man. Ou konnen m fatige, man. Oh, tonton, ou konn fè bagay sa yo tou? Oh, oh. Bon, sa k pi zèd la, ou wè aswè a la ankò m gon randevou tèt nèg. Ah bon, ou pap dòmi menm. Mwen se kraze m ap kraze yo wi, man. E mwen, kote w lage m? Enben, m pa konnen, ranje chita w, man. Non, m panse w te ka mete m ansanm avè w. Ban m di w, men sa m pral fè la, man. Ou konnen Ayiti pa gen kouran. Bagay sa yo, se nan fènwa ap mache. E se byen ta m pral lakay fanm nan la, man. De tout fason, fò m ta mete pil nan flach la. Ou konn sa m pral fè la? M pral voye w achte 3 pil twalèt pou mwen deja. E de chantè pale. Oh, tonton, kòman 3 pil twalèt la? Ah, jan m di w la, 3 pil twalèt. Lè w rive, di machann nan vann ou 3 pil twalèt. M konnen lèt, se bwè yo bwè l. Ah, monchè, al achte bagay la menm. Men, fè rapid wi. Se, depi maten m pa vann anyen nan biznis lan la non. Hey! Lage a pa bon menm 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 menm. Oh oh! Jan ye a la, m ap bat m renouvle kontra m. Lage a pa bon menm non. Vin achte! Vin achte! Sa w vle menm m ap vini. Men mwen wi, kisa w vle? Vann mwen 3 pil twalèt. Kòman 3 pil twalèt la? Non, se tonton m ki voye m achte konsa, li di m achte 3 pil twalèt. Ale di tonton voye achte 3 pil twalèt? Wi. Bon bay tande koze! Ebyen tann mwen m ap vini. Sa nou pa pou may fè la non mesye. Menm twalèt vann nan peyi sa kounye a bon. Mezanmi! Bel wi, bel wi frè. Mèsi. Yo, ou bliye pran kòb la menm. Oh! M ta bliye pran kòb la vre wi, gade m nan. Vòlè wi. Reginald se vòlè wi bòdè, vòlè wi. Mèsi wi, mèsi wi. Wi, bon, m ale. Tonton. E bagay la m te. Oh, ou gentan vini gason m? Wi. Mèsi anpil. Wa, verifye yo pou wè. Oh! Bon isit m pè nèg. Sa w pote ban m la? Koze k gen isi? Kòman w fè egare konsa nèg? Non tonton e pa egare tonton, ou di m pote 3 pil twalèt ba w, m pote 3 pil twalèt ba w. M voye w achte yon bagay pou mwen epi ou kite se sa w kite machann nan ba w. Paske li santi wi tonton. Ok pa gen pwoblèm, m ap pran w tande malpwòpte. Enben e pa malpwòpte a nan men w mèt tou pran wi.